tout moun. Mwen se Joverlein Moïse. Jan nou tout konnen, Lannwit ki soti 6 pou rive 7 jiyè 2021 an, yon gwoup moun ame ak tout alye nasyonal ak entènasyonal yo antre lakay papa m, prezidan nou, epi yo asasinen l pi mal pase yon bèt. Depi jou sa a, mwen gen yon doulè ki pa janm sispann grandi. Mwen gen yon vid nan vi m ak anndan kè m. Yo touye yon lòt papa ankò. Yon lòt frè, yon lòt zanmi, yon lòt tonton, yon lòt kouzen, yon lòt mari. Yo touye yon lòt prezidan nou ankò. Kèk semèn aprè, mwen te mete sou pye yon ekip avoka pou ede n fè limyè sou zak sa a, pou ede n fè papa m, prezidan nou, jistis. Mwen konnen zak asasinay sa a kraze kè nou. Mwen konnen li kite yon gou anmè kou fyèl sou lang nou. Mwen konnen nou menm tou nou ta renmen mete men nou nan pat la pèsonèlman pou nou fòse lajistis arete, jije epi kondane tout moun ki kache dèyè zak sa a. Men mwen konnen li ka difisil pou nou aji piblikman. Paske moun sa yo mechan e yo pisan. Yo ka efase nou nenpòt lè. Mwen konnen tou, sitiyasyon yo pa fasil pou nou sètansi. Lavi a vin pi chè. Ensekirite ap fè ravaj. Kidnapin menm se pa pale. Alò, mwen konnen li ka difisil pou nou goumen kont mechan sa yo. Men se pa fòs nou pa genyen. Se pa volonte nou pa genyen. E se pa kouraj nou manke. Mwen konnen. Men gen yon bagay mwen vle nou menm nou konnen. Mwen vle nou konnen, batay m ap mennen pou m jwenn jistis pou papa m, prezidan nou an, se pa batay pa m, men se batay nou. Mwen vle nou konnen tou ke misyon mwen bay tèt mwen pou m jwenn jistis pou papa m, prezidan nou an, se pa misyon yon sèl moun, men se misyon nou tout. E nou konnen byen, ansanm, nou pi fò. Yo asasinen papa m, prezidan nou. Men mwen p ap janm kite memwa l mouri. Mwen p ap janm sispann pale de li. Mwen p ap janm sispann chèche jistis pou li. Mwen p ap janm sispann goumen pou li. E mwen konnen nou tout ap ede m. Jistis pou papa m, prezidan nou an, mache men nan men ak delivrans nou. Paske, menm moun ki asasinen papa m, prezidan nou an, se menm yo menm ki koz peyi a nan eta sa jodi a. Se menm yo menm ki koz zam ap sikile libreman anndan peyi a. Se menm yo menm ki koz kidnaping ap fè ravaj anndan fanmi yo. Se menm yo menm ki koz pitit nou pa ka al lekòl an sekirite. Se menm yo menm tou ki koz jenès lan ap riske vi yo pou yo kouri kite peyi a. Se menm yo menm ki koz enstitisyon leta yo fèb, yo kowonpi e yo pa ka pran responsablite yo. Se menm yo menm tou ki koz lajan nou pa gen okenn valè jodi a. E se menm yo menm ki panse lavi nèg pa gen okenn enpòtans si nèg pap sèvi yo. Se menm yo menm. Alò, lè lajistis ap gen pou ban m viktwa, se ap viktwa pa nou. Lè jistis ap gen pou debarase mwen menm pèsonèlman de moun sa yo, la va debarase nou tout de yo. Antanke pèp, nou an dèy. E sa fè byen lontan depi nou an dèy. Nou an dèy depi lè yo asasinen papa libète nou, Desalin. Nou an dèy pou Jean Dominique. Nou an dèy pou Yveline Sincère. Nou an dèy tou pou Mèt Dorval. E nou an dèy pou tout sila yo yo asasinen ke nou pa menm konn non yo. Istwa lavi nou ranpli ak mò ke nou pa menm gen tan pou nou kriye. Li lè li tan pou nou fè moun sa yo konnen ke nou an dèy, ke n ap soufri, ke nou pa kapab ankò. Se pou yo wè soufrans nou. Se pou yo koute rèl nou. N a va voye yon mesaj klè bay lemond antye. N a va fè sa k ap soufri men ki pè yo pran lespwa. N a va voye yon mesaj klè bay tout linivè pou nou di yo nou pa aksepte sitiyasyon sa a. Pou nou di nou bouke. Pou nou di sètase. Nou se fanm ak gason ki djanm, n ap soufri, men nou p ap abandone. Li lè li tan pou yo wè ke nou an dèy. Li lè li tan pou yo konnen ke nou pa vle mò ankò. Li lè li tan pou yo konnen ke nou gen dwa ak jistis e nou vle jistis piblikman devan lemond antye. Mwen pa gen okenn ajennda kache. Mwen pa t yon politisyen, mwen pa yon politisyen e mwen p ap vin yon politisyen nonplis. Mwen se yon jenn gason ke yo asasinen papa l 7 jiyè k sot pase a. Mwen se yon jenn ayisyen ki bouke wè y ap pase souvrènte peyi m anba pye. Mwen se yon sitwayen k ap itilize vwa m pou m di sètase. Mwen resevwa anpil mesaj nou ki mande m pou m pridan, pou m fè atansyon. Mwen vle di nou mèsi. Mwen fè sa m kapab pou m pridan avèk fanmi m. E jan Bib lan di sa, m ap rete inosan tankou yon pijon, pridan tankou yon sèpan. Mwen rete kwè se pa paske frè ak sè ayisyen m yo nan yon nivo oubyen yon lòt te kont politik papa m yo ki fè yo apwouve oubyen menm felisite zak asasinay sa a. Nou dakò, opinyon nou ka pa menm. Fason mwen wè bagay yo pa nesesèman fason ou wè bagay yo. Men pa gen anyen ki ka jistifye ke moun sa yo fè yon zak san kè konsa. Yon zak san okenn sans imen konsa. Sa se pa jès moun. Se pa jès endividi ki respekte Ayisyen. Se pa aksyon nonplis moun ki pretann ke yo renmen peyi yo. Mwen konnen asasina moun nan li menm, Jovenel Moïse, li fè nou mal anpil. Men mwen konnen asasina prezidan nou, chèf leta nou, senbòl souverènte nou, pitit peyizan nou an. Jan nou menm Ayisyen, nou renmen peyi nou. Jan nou menm Ayisyen nou fyè paske nou se dan devan nan zafè libète. Mwen konnen zak asasinay sa a revòlte nou nan zantray nou. E mwen konnen nou kontinye kriye avè m chak jou. Se pou sa mwen pran lapawòl avèk asirans ke ansanm, n ap kontinye goumen pou lajistis blayi ann Ayiti ak nan tout peyi ki malerezman ap sibi menm maltretans ke n ap viv yo. An nou lite ansanm, an nou kite konsyans nou triyonfe. Devan lesklavaj, nou tout se Ayisyen. Devan opresyon, nou tout se Ayisyen. E devan enjistis, nou tout se Ayisyen.